sonje nan Tomasen. Komisè Derosier fè konnen, daprè sous ransèyman lapolis, Ti Makak mouri e li raple pandan operasyon sa gen plizyè bandi ki te tonbe. Lapolis te sezi 6 fizi daso, 2 radyo kominikasyon, 30 machin ak 7 motosiklèt te detwi nan fyèf Ti Makak e gen plizyè otaj ki te rive jwenn liberasyon yo. Pou sitiyasyon Laboul 12 aktyèlman, ekip radyo a te mande pòtpawòl la sa si lapolis konsolide espas yo. Ebyen, komisè Garry Desrosiers fè konnen lapolis ap fè sa l kapab pou manifeste prezans li e li pale de operasyon k ap kontinye nan Tomasen ak Laboul 12, Garry Desrosiers. Nou konnen le 9 avril, te gen operasyon o nivo Tomasen, zòn Laboul, kote ke kòm bilan pasyèl, genyen 6 fizi daso ki rekipere, genyen 2 radyo kominikasyon, gen 30 veyikil ki imobilize, gen 7 motosiklèt ki imobilize nan fyèf Ti Makak, ensi koni. Gen yon jeneratris ki detwi. Genyen 3 kadav ke lapolis rekipere swit a echanj de tir avèk lapolis. Genyen plizyè bandi ki malerezman blese mòtèlman swit a entèvansyon e echanj de tir tou avèk lapolis. Genyen tou plizyè otaj ki ta rive libere. E n ap di tou a laprès, lò de entèvansyon sa yo, genyen Metellus Carlo ou Metellus Petit Homme, alyas Ti Makak, chèf de gang ki t ap opere nan tout zòn nan e gen anpil moun nan popilasyon an ki viktim de rezo sa a, de kidnapin, de anlèvman, sekestrasyon, e gen polisye tou ki viktim tou ke nou konnen. Swit a dènye entèvansyon e selon sous de ransèyman nou, Ti Makak, chèf de gang, sous de ransèyman nou konfime ke li desede swit ak blesi. Selon dènye sous nou ke nou ki sou le teren konfime ke chèf gang sa a, Ti Makak, blese, li mouri swit a blesi. Se sa ke nou di kòm repons pou le moman. Men pou sitiyasyon sous matla a, jan n di w lan, alò sa se ke, alò pou konsolidasyon an, e sa ki enpòtan, dè ke operasyon lapolis lan fin mennen, e se sa jisteman sosyete a di e laprès di tou, fòk lapolis ta gen kapasite pou ke li kapab konsolide espas lan de manyè pou ke nèg yo pa tounen. Men lè ke nou wè sekirite sou le plan global, li lye a sa k rele e menm enfrastrikti tou pou genyen tou. Paske nou konprann ke zòn sa a se yon zòn ki gen anpil raje, ki menm difisil jisteman pou moun sikile ladan li. La a, fò polisye yo tou pwoteje tèt yo, pandan ke nou menm n ap fè tout sa n kapab bò kote pa nou pou ke nou kapab kreye prezans nan zòn sa a e pou ke espas sa a pa omwen tounen ankò avèk moun yo pou yo kapab kontinye fè, bandi yo kapab kontinye fè dega sou popilasyon an. Men, sa m kapab di w, lapolis ankò prezan nan zòn nan e lapolis ap mennen e ap kontinye mennen operasyon nan zòn sa a, paske se pa li menm sèlman. Genyen lòt moun ki te nan gang nan e objektif lapolis se pou arive eklate rezo de gang sa a e tout lòt rezo de gang ki enpe patou atravè zòn metwopolitèn nan e enpe patou atravè le peyi. Nou t ap koute deklarasyon pòtpawòl polis la, komisè Garry Desrosiers, ki konfime Carlo Petit-Homme, yo plis konnen sou non Ti Makak, chèf gang Laboul 12 la, li mouri aprè l te blese nan operasyon 9 avril pase a nan Tomasen. Sou dosye sezi kagezon.